Medam e mesye la fanmi, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abone, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Mwen apati de sa k pase la, ni Rameau, ni mwen, mwen wè yo la toujou m sa ap fè. Paske lè m ap tande Dera k ap pale, pa rapò avèk e de e odyo sa yo, premye a, li pale w neglijans nèg yo, kòman w fè gon blende Sodo, pandan bandi atake Sodo, yo retire l, y al pwoteje yon komisarya, ke bandi fin boule pandan ke bandi anvayi zòn nan. Men, si w al pran yon blende, w ap atake bandi, men w pa atake bandi a tou. Ou menm di polisye yo, e monchè sa k gen la, enben an nou dezangaje nou, an nou kite espas la pou n pa mouri. Ou tande? Lè a tèt wi, lè a di polisye yo, an nou kite espas la pou n pa mouri. Enben, an nou retire kò nou. Dezyèmman, polisye yo te sou batay. Se sa konn sa k fè mal la? Peyizan yo fè twòp efò. Lè w wè peyizan deplase, ou tande li pote kichòy ba ou, l al nan jaden l. Oubyen ti sa l genyen an, li pran li konplete l. Epi lè li rele responsab yo, yo di men kote yo ye. Lè peyizan yo debake, y al dèyè direktè depatmantal la, y al dèyè komisè yo fèk mete a, y al dèyè polisye yo, yo jwenn mesye yo nan yon pisin, nan yon pisin ap bwè tafya pandan ke chyen ap manje moun. Mezanmi, lè n ap tande bagay sa yo, epi lè w tande nèg ap ba w yon bilan 60 bandi tonbe, nèg ap ba w yon bilan 15, w ap poze tèt ou kesyon, èske w ka kwè ladan? Menm lè l ta yon verite wi, kounye a, pa rapò avèk neglijans, pa rapò avèk popilasyon di mwen k ap kouri, ki nan raje, bò rivyè, yo chita, e w ap wè peyizan se nan raje, li ouvè kabann li, li kouche. Lè w ap gade tout bagay sa yo, w ap poze tèt ou kesyon, Èske gon verite ladan? Èske pa bon? Èske pa sansasyon nèg yo ap fè? Paske sa ki gen la yo di mwen Jimmy, nèg yo ka fè l. Yo di mwen e polisye yo, lapolis kapab nan 2 jou ka demantle gang nan Mibalè. Èske se volonte k pa genyen Jimmy? Kesyon Sodo a tou, yo di mwen lapolis kapab deloje mesye yo rapid. Se volonte k pa genyen. Men kòm lè l pa vle polisye al mouri, kòm sa poko ap regle Jimmy, Fòk yo, tou senpleman, kouman misye ankò di, Alen Bwa, Alen, Delen Bwaye, Delen Bwaye sa, Jimmy, m pral dèyè non li, Delen Bwaye sa, fòk moun yo konnen ki kòb li gen nan men l. Komisè a tou, fòk yo konnen ki kòb Viv Ansanm te ba li. Paske gon bagay tou, Jimmy, ki kòb yo te bay mesye yo? ki fè yo pèmèt yo livre Mibalè avèk Sodo jan yo livre la di. Voilà, bon nou envite w tande audio sa, bon sa se ansyen rat sa ki pote plis eksplikasyon pa rapò polisye sa yo ki te oblije abandone jès la. Ok, tande sa. E ou konnen genyen de moun ki nan zòn Beladè, ki nan zòn Laskawobas, ki di bon nan sa Mibalè ye la tout jan n ka kontribye, an nou kontribye. Gen moun ki fè ti pwovizyon, y ap eseye ale pou wè si y a ranfòse polis la. Anpil moun nan Mibalè ap chèche bay gaz, sa k ap bay manje ap bay manje. Men ou konnen yo rive y al pote bagay sa yo ale, sitou delegasyon ki soti nan zòn sa yo, nan zòn fwontyè yo. Lè yo rive yo jwenn direktè depatmantal polis, delege, komisè e gon komisè polis yo fèk enstale men se direktè depatmantal la ki rekòmande l bay direktè lapolis la pou chanje komisè a sou pretèks komisè polis la pat bon yo chanje l. Yo jwenn nèg yo ap benyen nan pisin se tafya y ap bwè pandan ke moun ap chen ap manje moun nan Mibalè chen ap manje moun nan Mibalè yo jwenn nèg yo ap bwè tafya y ap benyen nan pisin. Gang nan ap denonse mèt li, epi nou wè menm moun k ap di fò gang yo pale a, lè gang yo ti pale, yo di monchè Se divèsyon gang yo ap fè. Bon kounye a la ou di m pa konn nan kisa pou kwè. Pa bliye di mi depatman sant lan. Mwen di sa deja. Genyen Willo Joseph. Genyen Rony e Rony e Rony Celestin. Genyen Edmond Supplice Beauzile. Di mi fanm sa, mwen wè ap pale moun ki bay zam, Edmond Supplice Beauzile. Fizyon sa. Gon lè eleksyon te fèt nan depatman sant lan. E pou kesyon senatè. Patizan Edmond Supplice Beauzile avèk patizan Willo Joseph. Jimmy se sèl kote lè gen eleksyon e lwès la pa met anyen devan l non. Nan afè zam Jimmy, lwès la pa met anyen devan depatman sant lan non. Nan kesyon eleksyon wi. Nan kesyon zam e kraze eleksyon, bal ap tire. Lè sa patizan Willo Joseph yo. Pa bliye, ansanm de nèg ki pase dèyè a Jimmy, Yo genyen kesyon Beladè a. E lè w di Beladè, fwontyè sa, kesyon zam k ap antre, pa bliye Dera se prezidan Sena. Sa vle di li gen kontwòl e fwontyè a, li gen kontwòl Beladè. Pa gen anyen l ap mande avèk yon minis yo p ap ba li l. Li se ansyen minis koperasyon. Sa vle di Dera, ansyen minis, li se ansyen minis kesyon anviwònman. Sa vle di pa gen anyen Dera ap mande yo pa t ap ba li l. Kounye a, nèg sa yo Jimmy, yo mye plase pou yo fè zam antre. E lè w tande Gagnan di w li te konn abitye ba yo zam nan, se pa de moun k ap spekile paske yo pou tèl kote. Men malerezman pa gen Leta, m sonje si te gen Leta, lè Osma te di te pran li te mete tèt li bay lajistis pou l fè, pou l jije ansanm avèk Pwofàn, si te gen Leta, m panse ke se pa Osma yo te dwe chwazi tiye. Yo pa te dwe chwazi tiye Osma, yo te dwe arete Osma pou Osma te pale. Men malerezman, depi lè Osma fin fè deklarasyon, nou wè kòman yo pral pote boure sou li, yo pral tiye. Men jodi a la Jimmy, ebyen mesye yo, yo kòmanse ap pale ansanm avèk mèt yo. Men kounye a bon, kòm se yon nèg ki lage l konsa, konsa, yo pral di yo pa gen prèv, monchè manke prèv pou yo ta rive sou Dera. Efektivman vre, ebyen depatman Sant lan Jimmy, majorite nèg ki senatè, ki pase ladan, kit Elbo Sou kit Dera, kit William Joseph, kit Rony Celestin, kit lòt nèg la, Wilfrid Dieu, m bliye non l konsa. Abel, Abel Descollines, Abel Descollines, lansyen depite. Abel Descollines, ansyen depite, bagay sa yo, tout nèg sa yo Jimmy, se de nèg, e gen yon fanmi Youri Chevry dèyè a tou wi, e gade m bliye non l, ay, ou konnen Youri Chevry, Youri Chevry dèyè l sòti Jimmy. Bon, ah, Jimmy, Youri Chevry, li gon fanmi dèyè l ki al pou senatè, li gon non Chevry nan non l ki trè koni nan lòt bò a, yo gade yo repite l kòm yon gwo dilè. Youri Chevry e nèg dèyè a, Youri Chevry ye tou Jimmy. Se nèg dèyè a, antanke nèg, e gade m bliye lòt non Chevry a, m ap gentan ba nou non. Sa vle di, tout nèg sa yo repite antanke nèg, enben ki ap fè zam pase pasi pala. Men malerezman, malerezman, pa gen lajistis, pa gen leta, enben se toujou, enben depi ou di yon bagay, gang nan di yon bagay, yo di se divèsyon gang nan ap fè, se manti l ap fè, e poutan fò ta di gang nan se konsa, se li menm ki voye zam nan bay tèt li, pandan ke zam nan ap antre pasi pala. Mwen wè lòske lajistis dcpj vle kòmanse ap fouke jenn gason, ap fouye vil la, ou wè sa k pase Jimmy, yo livre vil la avèk bandi Viv Ansanm. Mwen menm sa m bezwen konnen, enben komisè sa, e direktè sa ki lòt bò a, mwen m ta renmen yo arete yo pou yo ba yo kiyès ki te ba yo lòd pou yo livre zòn nan bay Viv Ansanm, bay e Jeff Kanaran avèk lanmò. La, m ap mande avèk dyaspora, m ap mande avèk ansanm de moun. Enben la, nou rive nan faz final. Ou wè la, pa gen jwèt ankò. Se dan k ap sere, se sousi k ap kontre. E la, nou rive nan faz batay. Se swa sa, swa pa sa, se swa ou vivan ou pa vivan, paske la, nou pa ka ap mal viv anba nan yon tant. Mwen m tande gon ekip bann lavalas ki fè konferans, ebyen gon koudeta k ap prepare. Wi, gon koudeta k ap prepare, pa koudeta. N ap retire CPT sa la, paske yo pa itil anyen. 1 an, ebyen plis teritwa pèdi. 1 an, plis moun ap mouri anndan peyi a. 1 an, dyaspora pa ka debake anndan peyi lan. Se pou la premyè fwa, ebyen nou wè dyaspora mwa desanm pase, sou CPT a la, dyaspora pa t ka antre nan peyi lan. Se pou la premyè fwa, dyaspora fèmen on kote, yo bezwen antre lakay yo pa ka antre. Men batay ki pral fèt nan semèn sa a, n ap mande ou menm dyaspora jwe wòl ou. Ou menm ki New York, ou menm ki Etazini, ou menm ki Lafrans, ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Brezil, jwe wòl ou. Sa vle di mouvman ki pral fèt la, se pa mouvman pi enpòtan se Ayiti wi Salomon, moun ki Ayiti yo. Wi moun Ayiti yo, non, moun Ayiti yo vini, mwen mande moun sa yo pou jwe wòl yo a, se pou yo motive ansanm de moun ki Ayiti yo. Se pou motive. Paske wè la, pa gen Biden ankò, pa gen kesyon anyen ankò, wè moun tande tout pral voye anpil moun fini pou yo tounen lakay yo vini, men pou yo tounen fò nou jwenn yon peyi ki stab. Si ou menm k ap prepare donasyon ap voye pou depòte anpil Ayisyen la, men pou yo tounen lakay yo, fò nou jwenn yon Ayiti stab. Men pou yon Ayiti stab, fò nou debarase nou de CPT sa, fò nou debarase nou de Alix Didier Fils-Aimé, se youn nan meyè fason nou kapab di, ebyen, sa k pral fèt la, se pa jwèt, se pa kesyon ti bebe, se gason pa kanpe, sa vle di ke sa k tonbe a, li pase, la ankò Jimmy. Nou wè popilasyon, li pale, Kòmandan Daniel avèk plizyè lòt polisye yo pale, yo menm di gen ajan FADH Jimmy ki moute abò, menm nan Santander a tou, gen plizyè inite ki moute abò, se yon batay ebyen ki pare la, mwen di Jimmy aktyèlman la, nèg CPT yo pa konn kisa pou yo fè, polisye nan do yo, yo pa konn si pou yo kontwole, si yo kontwole yo, yo pè tankou chat, yo menm pè pou polisye nan do yo pa arete yo, epi yo mèt sote ponpe, men polisye yo, yo kite pare la, nan batay la Jimmy, e se sa k fè nèg yo pè la, lè yo di polisye yo pare, sa vle di pa konn si se polisye ki nan do yo, se polisye k ap siveye yo, sèl sa m konnen polisye yo, FADH, milis FADH, yo pare, ebyen yo mèt sote, yo pa ka revoke tout, yo pa ka revoke ajan GPN yo, yo pa ka revoke Katim yo, yo pa ka revoke yo Jimmy, malerezman pou CPT a, yo mèt sote ponpe, y ap mare yo kanmenm, pa twò lontan, mwen di sa ankò Jimmy, pi fò e pa pi fò, polisye yo reponn a lapèl, sof nèg yo pral abiye an inifòm lapolis, ki pral eseye kontrekare pèp la, se ki gen dwa mal pase pou anpil nan yo Jimmy, nan jou k ap vini la, deklarasyon Daniel e Kanapevè Jimmy. W ap vin bat yon sèl bagay ki nan men nou, ò, ki p ap frajil. Sèl pankad k ap nan men nou ki p ap frajil. Anndan pankad nou n ap ekri liberasyon, sekirite. E sa nou pral ekri nan pankad nou pou nou mete yo anlè. Apre sa, ame nou de tout bagay! Paske nou an danje. Nou pral atake Leta lòt fason kounye a. Nou pa nan rans. Rele m teworis, rele m bandi. Nou gen dwa sa. Nou gen dwa sa. Men m pral montre w kiyès, kijan pèp la ye lè l fache. M pral montre nou kijan pèp la ye lè l ennève. Lè n fè pèp la pa ka manje, lè n fè pèp la pa ka dòmi, pou l ap rele sekou, li an danje, pèsonn moun pa ka ouvri pout pou li. Bann mechan, bann sadik. Epi n ap vin bafre moun. Depi n tande moun pral fè yon operasyon, nou gentan vin ap bay manje. Depi n tande yon moun pral fè yon mouvman, nou vin ak manje, nou vin ak kit. N ap trete nou ti grangou, n ap trete nou tankou paran pov. Bann leta sousou, bann leta chyen, bann leta anraje. Ap vin di m pa respekte nou. Nou respekte pèp la nou menm. Nou respekte popilasyon an, nou respekte m. Nou respekte m. Bann leta chyen. Bann leta sousou, bann leta visye. Nou leve tout biwo yo. Met anlè. Fòk biwo sa pa ka ouvri. Mesye dam ann pran kè. Lè n di lòk se lòk. Li pandan lòk tou pou n ap fè yon lòt travay. Tann modòd la. Mwen jwenn antidòt la. Tann modòd la. M pral montre nou si n ka kenbe bagay sa nan kò nou leta. Bann sadik. M pa nan kache voye wòch mwen menm. M parèt tout kò m. Bann sadik. Epi gran jifon wap pale la cheri, m wè w kontan wi. M wè Samuel bò kote w frè m. Men kilè wap fè w vin wè Samuel tou patnè pa m. Fò m moute kanape vè nou zanmi. Vin wè m non cheri, map tann ou wi papa. M gen inifòm pou ou tou. Gran jipon vin non. Vin kanape vè vin wè frè w. Vin wè zanmi w non. M gen inifòm pou m ba ou. Ou konprann? Si nou pap trayi m, fè m santi nou. Si nou pap livre m, fè m santi nou. Si n konprann sa k ap fèt la, la fè m santi nou. Vandredi, tout moun ki kapab vin sou plas Kanapevè la. Nou gen mesaj pou nou. Paske libète ou lanmò a, fò l respekte. Viv lib ou mouri a, fò l respekte. Paske mèkredi pa gen dwa sipoze nenpòt kijan, nenpòt kòman. Li pa gen dwa sa. Pa gen bagay pasifik pou pèsòn moun ankò. Viv lib ou mouri. Sonje m di n sa. Si n avè m nou pral moutre m sa. E si nou menm m ap dezète, m ap reziyen m, m ap livre tèt mwen men menm. Si mèkredi sa pa ka reyalize, m pral bay tèt mwen dcpj. M ap remèt tèt mwen dcpj. Li pa bezwen fè efò pou vin pran m. Si mèkredi sa pa respekte, m ap livre tèt mwen Gran Ravin, nan vilaj. Pou yo touye m. San pwoblèm. M ap vann tèt mwen ba nou. Si mèkredi sa pa respekte. Si mèkredi sa pa respekte, CPT, m ap lib pou nou pran m. Pèp la p ap konn sa m ap fè a. M ap pote tèt mwen ba nou. Paske m pa batay a lach. M pa batay a febril. M ap vann tèt mwen ba lanmò 100 jou. 900 se yon mouvman ki pa jwe di. Sa vle di, yo pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Yo pa gen pwoblèm avèk polisye. Yo pa gen pwoblèm avèk whatever moun nan. Yo bezwen nou di 1, nou bezwen sekirite. 2, nou bezwen dyaspora. Depi w ka wè dyaspora tounen lakay yo. 3, depi, ebyen nou kapab pale. Depi w kapab al debouche wout Matisan, ou kapab al debouche wout ki bay onivo nan nò a, zòn anba mòn kabrit. Depi w kapab libere Mibalè, libere Sodo, fè moun solide tounen lakay yo, fè ou fè tounen lakay yo, ou retounen nan tan nòmal, enben mèkredi 9 me p ap pase pran w. Men depi ou wè ou pa ka jere sa yo, mèkredi desanm nan Jimmy, moman mèkredi desanm nan, mwen di w deja Jimmy, gon motivasyon e youn nan bagay k ap prepare Jimmy, enben moun yo ki pou sòti avèk, tande byen, bon, tande, men enfòmasyon m ap bay. Enfòmasyon, gen anpil drapo nwa e wouj ki ki prevwa al nan manifestasyon Jimmy. Tande byen, nan pwochen mouvman, n ap jwenn e li pwobab pou jwenn anpil drapo nwa e wouj. Nan mouvman sa, enben moun yo gen pou yo avèk drapo nwa e wouj nan men yo. Swa mare nan tèt Bay moun yo sipriz, sipriz. Moun yo pa bezwen konnen, se yo menm se wè yo bezwen wè mouvman an. Ke l te ou konprann? Nou pa bezwen bay tout detay sa yo. Wi, Gen bagay n ap kenbe. Se yon motivasyon pou yo moutre w ke menm sa. Gen anpil moun nan dyaspora k ap mande sa. Enben moun yo, yo motive, enben moun drapo nwa e wouj yo mare nan tèt, mare nan ponyèt yo, enben e m kapab di w kòmsi nou san batay. Se sa k pral genyen la Jimmy, se sa m kapab di yo sèlman ke m konnen. Sèlman, e non, mèkredi desanm nan Jimmy, e pa bliye se demen mèkredi a, nou va bat se mèkredi desanm. Mèkredi p ap gen anyen demen la, kòm prevwa, jan moun te prevwa l la, men pito se vandredi yo prevwa e gen yon bagay anndan peyi a, men pa rapò mèkredi desanm nan Jimmy, e poko gen anyen ki anonse pou demen mèkredi a, kapab lòt mèkredi, e n ap pale mèkredi, mèkredi sen, kapab lòt mèkredi. Men pou le moman, poko e poko planifye anyen pou demen la, Jimmy pa konnen èske pou sa ap gon bagay, men pou demen poko gen anyen. Men sèlman, gen anpil bagay k ap prepare Jimmy e pou e mouvman ki anonse o nivo de Kanapevè. Men sèlman Jimmy, pa bliye, e mouvman sa, vandredi, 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 e paske yo di mèkredi desanm nan, non, se non mouvman ki batize mèkredi desanm, men pa gen anyen pou wè avèk jou a Jimmy. Se non k batize sa, e n ap di moun yo sa, e se non k batize sa. Bon, ou wè Leta, Jimmy, bon, m poze sa an Ayiti a. E mwen wè nèg yo deklare eta dijans anndan peyi a. Eta dijans pou fè kisa Jimmy? Sòti 8 avril rive 8 me. Kounye a la pou nèg yo jwenn mwayen, paske moun ap manifeste, kounye a nèg yo sòti pou yo bare lawout avèk moun, bon, n ap deklare eta dijans e pou sekirite anndan peyi a. Men Jimmy, kisa k fèt? Kisa ki janm fèt anndan peyi a? Men nou pa janm bay rapò. Bon, olye sekirite a amelyore, li vin pi mal. Bon, pou sa eta dijans sa? Bon, depi lè peyi a e Ayiti, nou nan eta dijans. Bon, kounye a ou deklare eta dijans, pou ki sa pou nou anpeche moun manifeste. Kounye a pou nou al bare lawout avèk moun. Kòmsi, depi 10 moun reyini yon kote, y ap pale de CPT, se bal, se kawotchou, se arestasyon. Bon, ou wè kòman nèg yo, ou wè kòman nèg yo mechan, Jimmy. Kòmsi nèg yo pral fè moun pè, enben nan jou k ap vini la, yo pral antre nan yon lojik, enben, lojik la se, enben kesyon, enben eta dijans. N ap di, n ap di nèg yo pou m di nou yon bagay. Nou mèt mete eta dijans, nou mèt di moun pa ka pran lari, kòmkwa nou pa regle anyen serye. Men pandan n ap pale eta dijans, bandi menm nan tout lari, yo mache lè yo vle. Epi popilasyon pa ka pran lari. Bandi ap manifeste, bandi fè sa yo vle, nou pa pral atake yo. Epi nou vle entimide popilasyon. E yo pa menm anpil, se sa Etazini, e nou vle nou menm pou nou ekstèmine yo. Mwen m panse pèp ayisyen, Leta deklare nou lagè pa rapò avèk eta dijans lan, otorite CPT yo, enben n ap pale FISDB deklare nou lagè, ke nou pran responsabilite nou, nou enben kontrekare enben eta dijans ke nèg yo ap fè a. Paske nou di, nou pa kapab ankò, nou bezwen sekirite, nou bezwen lapè, kòm yo pa vle ba nou, yo se alye gang yo, yo se alye, enben gwoup sila, enben jodi a, pèp ayisyen yo menm yo di, eta dijans la pa pou yo, Jimmy, e sa fè nou wè, yo anonse de mouvman, e ou wè otorite yo, yo gentan anonse eta dijans, kòmkwa pou anpeche manifestasyon fèt anndan peyi a, e bwale. Youn nan pi gwo kote k rete la k ap fè rezistans, li rele Kanapevè. Se yonn nan pi gwo kote k rete k ap fè rezistans la. Apre sa, lòt, prèske tout lòt kote yo, bandi yo sanse pran yo. E se gen kèk zòn nan, sa k fè bandi yo, yo pa al plase chèf nan zòn sa yo, e paske gen de brigadye, gen de jèn gason nan zòn sa yo ki deside di ke yo p ap livre zòn yo an, ki fè ke gen de zòn ke bandi pa al plase chèf nan zòn sa yo. Men, sinon, majorite moun k ap viv nan zòn sa yo oblije dezète, retire kò yo, ale nan pwovens ou dimwens ke ale yon lòt kote ke yo konnen ke ki ta plizoumwen e safe. Kidonk jodi an, n ap eseye konprann ke Désir Venès, n ap eseye konprann ke Daniel Antoine, ke sa ki la kòm sitiyasyon an, e ban m di bagay la klè, KPT an, PM Fils-Aimé, mesye dam ki nan leta a, lapolis an menm tan tou, lame an, yo pa gen nan plan yo pou yo fè pou rezoud sa k gen la kòm pwoblèm. E m ap di bagay la klè, KPT an prale. KPT ap tonbe. M pa bezwen konnen. Èske se Viv Ansanm k ap ba l koudeta sa pa enterese m. E l ap ankò pi di si se ta Viv Ansanm ki ta ba yo koudeta, jan nèg yo bezwen fè l lan. Men, pa bliye, nan akò 3 avril lan, li klèman di ke Désir Venès, 7 fevriye 2026, nèg yo dwe bay pouvwa. Tande byen sa m di an. Sa vle di ke li klè. Nou pa konn a kiyès sèlman. Nou pa konn a kiyès. Yo toujou di ke y ap fè eleksyon pou kapab e remèt pouvwa moun ke pèp la pral vote an. Ebyen, li klè, de tout fason, de tout mannigans, 7 fevriye 2026, KPT a prale e l ap tonbe. Klè sou sa. Li prale, l ap tonbe. E m pa konnen. E si ke Viv Ansanm gentan mete l atè avan, sa se afè pa yo. Men, m klèman ka di ke nan si m rete anndan akò 3 avril lan, KPT a prale. Men jodi an, l ap ankò pi tris e pi di si se Viv Ansanm ki mete avèk Dimitri Herard, ki mete avèk Guy Philippe, ki ta jete e KPT an. Paske lè sa a, m pa ba nou manti, e wè sa n ap pase anba men bandi ame yo, l ap ankò vin pi mal paske e yo k ap gen lavwa o chapit. Wè jodi a la Dimitri Herard, atravè yon ti videyo, l ap pran defans mesye Viv Ansanm yo, mesye bandi yo, l ap di ke e sa n ap viv la, ou konprann, se paske e elit ekonomik, elit entèlektyèl, elit politik yo pa fè travay yo, ke n ap, ke n gen sa n gen la jounen jodi a. Ke mwen dakò. Men fò Dimitri Herard konnen tou, li te fè pati elit entèlektyèl lan. Li se te yon ansyen responsab USGPN. Li te responsab sekirite fanmi prezidan an. Kisa l te fè? Èske l te konn bay de bon konsèy avèk prezidan an? Jodi a Dimitri Herard, li pa kapab ap pase pou sovè, jan ke l ap prezante tèt li an, kòm liberatè, kòm Ibrahim Traoré. E m p ap ba nou manti, si n ta wè Désir Venès ke Etazini, oubyen kominote entènasyonal lan, li ta kite plan Viv Ansanm nan pase, li ta kite plan Guy Philippe nan pase, li ta kite plan Dimitri Herard nan pase, se di yo di ke Désir Venès, Claude Antoine, zanmi entènot nou yo, yo tou fini avèk Ayiti. Ayiti, yo tou bliye peyi k rele Ayiti an. Tande byen sa m di an. Si n ta wè ke Dimitri Herard, jan ke jodi an, li vle pran pouvwa de fòs avèk Viv Ansanm, si n ta wè ke e Guy Philippe vle pran pouvwa de fòs avèk ann di e revolisyon an, e si n ta wè ke Barbecue jete KPT avèk Viv Ansanm li an, enben anba je kominote entènasyonal lan, se di yo tou di ke yo fini avèk sèt istwa ki peyi ki rele Ayiti an. Dayè nou wè sa, avyon pa vole, avyon komèsyal pa vole, men chak tan ou tande avyon militè ap vole, y ap pote materyèl, pou kisa ou pa konnen. E jodi a, ban m di w bagay ke n pa konnen. Èske n konnen ke ofisye kenyan yo pa nan operasyon ankò? Peyi a. Yo touye moun, yo kidnape moun, yo vyole moun, yo boule kay, yo piye biznis, yo enstale yo sou zòn nan. Se vre otorite lokal ap pale, di yo gen kontwòl, y ap gen kontwòl sitiyasyon, majorite bandi. Pa gen sa vre. Si gen majorite bandi yo ki fin mouri nan atak ke yo fè sou Mibalè, kisa ki eksplike ke moun yo kontinye ap kouri? Kisa ki eksplike moun ki Sodo, ki pat nan kouri, oblije ap kouri, swa pou y ale Fò Libète, pou y al Tomond, pou y al Tomasik, pou y al Hinche? E jiskaprezan sa pa di anyen non. Nèg bidjè de gè la, sa k ap pase la a nan sant peyi a, ki afekte tout gran nò peyi a, l pa vle di anyen non. Jodi a, moun ki te konn travèse sou Mibalè avèk machandiz, yo oblije retounen dan Latibonit. Yo vin pase Latibonit. Pase yo vin pase Latibonit, yo vin peye bandi kokorat 100 ras nan Lakwaperis pou yo kab travèse. Sa pa di Leta anyen non Blèz. Leta a pou li menm se yon bagay nòmal wi sa k ap fèt la. Se sa k fè ke nou dwe tout ta poze tèt nou kesyon. Èske Leta li pa gen patisipasyon l? Èske Leta li pa genyen sa yo rele ristoun? Èske Leta li pa gen benefis nan sa ki ap fèt la ki lye avèk kesyon ensekirite? Guy Philippe e Dimitri Herard viv ansanm on package pou towo ki rele Pierre Esperance lan. Li eseye donk di se jistifye ke nèg yo ap eseye donk jistifye pou yo ka fè koudeta lè yo mete Bsap. Men, e lè Bsap te pran responsablite kanpe avèk zong e sou kanal la. Yeah, exactement, exactement. Se vre ke nou di ke se youn nan kò oubyen enstitisyon ki gen ti pwoblèm pa l ki merite korije. Exactement. Men, se premye bagay wi Ariel Henry te dwe fè avèk minis Victor Généus. Se sa ke yo te dwe fè. Se te fè apèl avèk les forces publiques du pays. Nou gade ansanm, kisa ke nou dwe fè, kisa fòs sa kab ofri n, kisa ke yo manke ki pèmèt yo pa ka efikas. Ebyen, mwen pran lapolis, mwen marye l avèk lame, mwen pran lame, mwen marye w avèk BSAP. Nou te fè eksperyans lan. Si l pa t mache, kounye a nou ta pral dèyè misyon miltinasyonal ke n ap pale de li a. E desizyon, si ban m yon ti mosyon, swa depi lè sa, depi sou Ariel Henry, depi sou kanal lan, nèg yo te pran desizyon pou yo te kapab egzakteman Désir e fè maryaj lan, lame an, polis lan, BSAP lan byen estriktire yo. Désir, m p ap ba w manti, wè jodi an, e nan nivo ke gen yon ansanm de zòn ki pèdi avèk yon vitès rapid la, Désir mwen sèten ke li pa t ap gentan pèdi nan nivo sa. Paske, ann gade Kenskòf, ki gen, m kwè gen plis ajan BSAP anlè Kenskòf nan desede, m kwè Winfam, m pa sonje yon bagay konsa. E mwen sèten ke gen de kote nan Kenskòf ki pa t ap pèdi, paske sa pou moun yo konnen. Anpil nan ajan BSAP yo, se de moun zòn yo ye. Sa vle di ki konn zòn yo. Bon, konn vle moun yo konn sa wi. Anpil nan ajan BSAP yo, se de moun zòn yo ye ki konn zòn yo. Kidonk sa vle di ke lè ke yo te pran de desizyon e mete BSAP, mete lapolis, mete lame, byen estriktire yo, byen kowòdone yo ansanm, mwen sèten Désir Venès, e bagay la pa t ap rive nan nivo sa. Men jodi an, pandan ke ou pral eseye jere yon sitiyasyon, pandan ke ou an kolè, ou sou kriz, e ou sou emosyon, m dakò Désir Venès, li p ap ka bay rezilta. Paske sa k gen la, di kounye a w pral entegre BSAP, bò kote lapolis, bò kote lame, Désir, ou mèt kwè m si w vle, li p ap ka bay rezilta yo bezwen bay, yo bezwen pou l bay la. Ou kòrèk Blaise, paske mesye kite momentum, gon bagay ki rele momentum, depi w rate l, w ap tann yon lòt okazyon. Nou p ap jwenn menm momentum nan, ou p ap jwenn menm avantaj lan, ou p ap jwenn menm pwosedi ki ta ka pèmèt ke w rive avèk rezilta ke w te genyen an. E mesye BSAP yo te montre ke yo te prepare. Mesye BSAP yo te montre ke yo te anvi patisipe nan ede peyi a soti kote l ye a. Men otorite ke n gen la yo, se pa sa ki te nan plan yo, se pa sa ki te nan ajannda yo, se pa sa ke yo te swete. Mwen menm mwen kwè ke sa ki gen la a, se atravè yon kou de fòs ke l kab chanje, ke nou fè kou de fòs sa. E nou wè kou de fòs lan, li ap fèt, li ap sòti Kanapevè. Men kounye a, ann tande diskou lidè ki gen nan mouvman Kanapevè yo. Bagay la ap eseye donk chanje. L ap pran lòt dimansyon. Ki pèmèt mwen ak ou nou bezwen ap chèche lòt konpreyansyon pou n gade. Èske se pa nan yon spiral ke nèg yo mete n? Èske se pa politik dedouble lan ki kontinye ap fèt la pou kenbe statu quo a? Nou menm se statu quo a ki dwe chanje. Pou bay garanti davni avèk chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote l soti, nan kèlkeswa seksyon kominal, nan kèlkeswa vil ke l soti, nan kèlkeswa depatman ke l soti. Se pa o risk ke l kwè aprè l fin al lekòl ke l kab jwenn yon djòb. Sa al redui peyi a. Nèg la al nan inivèsite, li fè lekòl klasik, li fè inivèsite, li fè lekòl pwofesyonèl, epi se yon faktè de chans pou l travay. Lèzetazini, le Kanada, ki ap fè eksplwa ke y ap fè, se paske yo pa itilize faktè de chans. Yeah, exactement. Ok? Yo respekte kapasite ak kalite e dimansyon chak grenn moun ke yo genyen pou yo kapab avanse. E mwen menm mwen kwè ke nou bezwen kontinye e nan batay pou n kenbe peyi a nan sans sa a, gen de sakrifis ki dwe fèt bò kote de Ayisyen pou mete sa yo gen kòm enterè mesken mete yo de kote. Paske gen twòp soufrans Blaise. Anpil. Gen yon soufrans nostalji ki deyò a. Anpil, anpil, anpil. Se pa sèl, e pa moun ki ap viv anndan peyi a ki se prensipal viktim sa k ap pase la. Men se moun ki deyò yo Blaise. Yeah. Moun ki deyò si yo ta eksplike w kisa ke y ap konnen, chak fwa ke yo wè yo anvi retounen lakay yo pa ka retounen. Men sa pa di nèg k ap dirije yo anyen. Paske yo menm, yo pa gen pwoblèm. Y ap prepare sak yo, y ap prepare djakout yo pou y al jwenn madanm yo avèk pitit yo ki pa nan peyi a. Nèg la ap dirije peyi, pitit li avèk madanm ni pa la. Li pa gen kenn enterè pou l byen dirije, paske li pa gen presyon sou do l, paske yo deja pa gen karaktè deja, Blaise Peterson. Dezyèm pwen se ke m pral fini talè konsa, ban m di w bagay klè, ke mwen menm sa m eseye konprann de sa w ap di la yo. E wi jodi an, Ariel tonbe pa yon kou de fòs. E kou de fòs ke ki mete Ariel atè an, se kou de fòs Viv Ansanm. Wè la, m pa vle moun yo kenn moun ap fè m konprann lòt bagay. Avan w tande nèg ap di w konsa, se yo ki fini la k chanje done, e se nan mobilizasyon ki fè Ariel Henry ale, manti. E m ap eseye konprann jodi a Desi Venès, zanmi entènot nou yo, e lè w wè k te gon ansanm de swadizan lidè politik ki t ap fè manifestasyon nan lari an kont Ariel Henry, nèg yo te deja asosye yo avèk Viv Ansanm. Tande byen sa m ap di an. Nèg yo te deja asosye avèk Viv Ansanm, men kòm yo potko kapab afiche yo aklè. Ann antre tèt nou nan yon dilèm pou nou menm nou kapab avanse, avanse ak sa ke nou menm nou gen pou n avanse a, men dan le ka kontrè, enben m kapab di w e bagay yo ap pi difisil paske la mentnan ou nou parlon, donk se ankò de pwopagann k ap fèt. Se ankò pwopagann k ap fèt, pa gen anyen de reyèl, anyen de konkrè k ap fèt. Donk, èske nou menm nou ka bati tout tan nou nan pwopagann, nan anons, nan pwomès? Donk, pèsonèlman, moman an la li menm li mande yon aji rapid, li mande dè aksyon konkrè. Men la mentnan, si le moman demande dè aksyon konkrè, si l'heure est à la concrétisation, l'heure est à l'action. Bon, si sèlman si se powèm, pwomès, konprann bèl pawòl, tout sa k ap fèt. Donk, à quoi bon de prononcer l'État? À quoi bon de citer les noms des dirigeants? À quoi bon de parler de l'État? Donc, l'État, c'est un État défaillant, c'est un État qui apparemment n'existe plus. Le pourquoi, c'est vu à des actions posées, et l'État est irresponsable. L'État est, bon, m kapab di se yon Leta kèt. Èske m kapab jwenn yon kalifikatif pou Leta? Donk la mentnan se pa ma fot, se la verite, se de la pure verite. Donk Leta pa menm ka asire ebyen ti kal sekirite moun, menm 50 pousan moun nan popilasyon an. Tande byen wi! Menm 50 pousan moun nan popilasyon an. Se kreye de gwo bidjè, e kreye de nouvo rich, kreye de nouvo ministè, e fè de nouvo minis, tou sa. Donk se sa ki priyorite Leta. Olye de sekirite, olye de responsablite yo, donk se kreye de nouvo rich, se fè nenpòt kwa. Donk se la, se sa Leta mete, montre nou ki se veritab misyon l. Donk kisa nou ka fè nan de ka kontrè? Ebyen, se di Leta mèsi, epi nou menm pou n avanse vè lavan. Men ban mande w Roudy, èske modèl leta sa nou gen la, paske avèk KPT a ki la, e jan ap eseye, jan n ap eseye avanse fè moun yo konprann la Roudy Veillard, kòmsi pa gen okenn, bon m pa vle di solisyon, men pa gen okenn amelyorasyon non ki kapab pote la, paske e mesye yo deja pral gen 1 an, bon yo sanse gen 1 an atravè akò 3 avril la gentan gen 1 an, e dat prestasyon ak enstalasyon se te 25 avril 2024, men anndan akò la, akò a gentan di yo gen 1 an. Paske e 3 avril 2024. Men e ou di, ou wè nèg yo, yo still toujou rete nan kad pwomès kanpay. E pa kanpay non, e nan kad pwomès dizon byen. Nèg yo ap pwomèt e bidjè de gè, bidjè sesi, bidjè sela, alòske depi lè yo t ap moute, yo te gen kòm premye pwen nan akò 3 avril lan, se retabli sekirite. Jiska, okontrè, e m kwè ke mesye dam ki la yo nan KPT an.